Bonjou, bonswa tout moun. Nou deja swete w yon byenvini sou chanèl MJP an aksyon an. Si w potko fè pati fanmi an, nou swete w abòne ak chanèl la, like videyo nou yo, aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nan videyo nou yo. Nan ti videyo sa nou prezante w 10 animal biza ki gen 2 tèt ki egziste reyèlman vre e pèsòn moun pa ta imajine yon bagay konsa. Polifali se yon eta de maladi kote ke yon bèt fèt avèk 2 tèt. Gen kèk moun ki konsidere sa se tankou yon benediksyon, e konsa tou genyen ki pran sa pou yon malediksyon. Yon bagay ki sèten ke nou tout dakò sou li, yon animal ki fèt avèk maladi polifali a li parèt trè biza e efreyan an menm tan. Se vre m konnen videyo sa ap siprann nou, men nan videyo sa, rakwoche nou byen, mwen vin prezante w 10 animal efreyan e biza ki gen 2 tèt ki egziste reyèlman vre. Nimewo 10 nou genyen jikle e ekraze. Jikle ak ekraze se 2 tòti nan yon sèl kò. Tòti sa yo pote non jikle e lòt la se ekraze. Se yon tòti ki gen 2 tèt, men anpil ladan yo se tòti ki de trè trè pitit varyete. Manipilasyon sa yo nou jwenn yo pi fasil nan espès ki pi grand yo. Sa te siprann yon gwoup touris ki t al an pwomnad sou il Hilton nan Kawolin di Sid nan peyi Lèzetazini. Pandan pwomnad sa, gwoup touris sa t al dekouvri yon ti tòti ki te gen 2 tèt bò lanmè a nan sab la poukont li. Sèlman kèk mwa aprè dekouvèt tòti 2 tèt sa, nouvèl sa te fè anpil pale de li nan mond lan. Yon ti tòti ki soti nan ras kouway ki te gen 2 tèt, sa ki te trè trè enèjetik an menm tan tou ki te trè dezespere, paske frè li yo ak sè li yo te ale kite l koz anomali polifali a, sa te vin rann li enpe pi lan e anplis karapas li yo te defòme, sa te vin rann li pi retade e mouvman li yo te vin trè difisil pou l mache. Moun ki te fè dekouvèt sa sou tòti jimo sa ou tòti polifali sa te fè konnen se yon dekouvèt ki vrèman ra nan rejyon yo an. Premye dekouvèt sa te fèt sa gen 15 an de sla. Ti tòti yo gen anpil difikilte pou yo eklore nan mond lan, oubyen sèlman 1 sou chak 1000 ki konn viv nan laj adilt yo. Nan nevyèm pozisyon nou gen le cardinal à deux têtes. Nan tout bèt volaj yo, pami yo zwazo 2 tèt ki pi ra ke nou kapab jwenn se kardinal. Sa ta dwe montre nou ke tout animal ki gen 2 tèt yo gen ti kras chans oubyen ki pa gen chans ditou pou yo viv pandan lontan nan vi sa. Se konsa lè ti zwazo sa te dekouvri a lwès Massachusetts nan peyi Lèzetazini, se te efektivman yon dekouvèt ki te trè ra. E sa ki te fè dekouvèt sa parèt pi ra e ki parèt pi etranj, se le fèt ke zwazo sa pa t sèlman genyen 2 tèt, men li te genyen 2 gran bèk avèk 3 zye. Aprè yon gwo bri madam Brit Anton te tande, li te remake kardinal yo t ap vole tou pre lakay li. Li te twouve sa trè etranj, li te soti pou l t al gade kisa ki genyen. Pandan ankèt li a, li te wè yon ti zwazo ki te poze sou yon ti branch bwa nan forè a. Li te remake se yon ti zwazo ki fenk fèt ki te kouvri avèk plim jivenil. Li te fè yon repòtaj nan jounal nan zòn lakay li. Men malerezman, ti zwazo sa pa t fèt pou l te viv osi lontan ke sa, paske li te gen yon anomali pou l te vole. Lè ekspè yo t al verifye dekouvèt sa yo di rezon de difòmite menm vle fè konnen e se te yon eksplwa enposib malgre yo te wè ti zwazo sa ak zye yo. Nimewo 8 la se le premier du genre. Si tòti yo gen 2 tèt e ankò zwazo yo menm tou yo gen 2 tèt, tout fwa sa nimewo 8 nan lis sa se vrèman le premier du genre. Nan lane 2010, yon pechè olandè ki t ap peche nan lamè nan zòn nò nan peyi Lawoland te remake kèk bagay vrèman biza nan filè li nan jou sa. Li te jwenn yon animal difòm ki te sanble ak yon bebe pwason. Men malerezman, kreyati sa pa t vivan, li te gentan mouri nan filè a depi lè l te rale l soti nan dlo a. Pechè a te panse sa t ap parèt ilegal si l te konsève pwason sa. Li te voye jete nan lanmè a ankò. Men li te fè kèk foto anvan menm li te voye l nan dlo a. Aprè li te fin egzamine foto yo, ekspè yo te arive fè yon konklizyon ke pechè a se yon bebe malswen komen ki gen 2 tèt ke li te pran nan filè li. Selon Erwin Campagne du Musée National d'Histoire de Rotterdam, jimo balèn ak dofen yo ekstrèmman ra pou nou jwenn. Depi l gen konesans l ap viv, li deja wè 9 ka konsa ki pibliye nan mond lan deja. An setyèm pozisyon nou gen Le Veau Chanceux. Le Veau Chanceux te fèt nan yon fèm Kentucky ki te apatyen avèk yon koup Branda e Stam. Koup sa te deklare yo gen 7 an depi y ap jere fèm sa, yo pa janm jwenn yon animal osi chanse teknikman palan. Louki, se te non sa yo te bay ti bèf sa. Se te yon animal ki pa t genyen 2 tèt, men pito 2 vizaj, 2 bouch, 2 nen avèk 4 je. Se yon chans pou yon animal avèk otan de benediksyon. E malgre tout avantaj sa yo, li te genyen sèlman yon sèvo. E lòske Mak Kabin t ap mete manje nan yon bouch, lòt la t ap bouje e brase an menm tan ak lòt la. Sa te fè de Louki yon ka ankò pli ra de polisefali yo. Yon ekip veterinè de linivèsite Illinois te vrèman enterese ak Louki e yo te deside fè Louki yon operasyon ki te kapab potansyèlman pwolonje vi li. Ekip kabinè veterinè a te arive sanble 1200 dola pou operasyon an. Malerezman, yon semèn avan operasyon an, Louki te vin arive toudenkou sispann manje e ankò le pire li te vin mouri. Li te viv sèlman 108 jou. An sizyèm pozisyon nou gen la chèvre du Kazakhstan. Nan yon ti pak kabrit nan peyi Kazakhstan, yon ti kabrit te fèt trè sen avèk yon grand fòm, men li te genyen de vizaj, menm jan ak ti bèf nou te pale de li nan nimewo 7 la. Ti kabrit sa te fèt avèk de vizaj sou yon sèl tèt, men yon ti kras ekate youn ak lòt. Li te ka viv enpe pli lontan, men sa pa t arive fèt jan nou menm nou ta swete l la. Li te kòmanse tete manman l san pwoblèm, men avèk anomali li te genyen an, manman pa t kite l kontinye tete l ankò. Menm jan avèk lòt bèt de tèt nan lis nou an, istwa sa gen yon fen ki vrèman tris koz manman te vrèman pè li e kouri kite l pa kite l pwoche de lòt pitit yo. Menm si fèmye a pa t separe l avèk manman li, pandan yon nwit, manman te monte sou li e peze l ak pye l jis li touye li. Yon istwa trè tris, an efè, sa koz ni mwen ni ou pa t gen chans pou nou wè youn nan bèt etonan sa yo. An senkyèm pozisyon nou jwenn le dragon à deux têtes. Dragon à deux têtes yo espès bèt jan nou tout konnen li ye an, se yon kreyati de mit. Okenn prèv de egzistans dragon an pa t janm arive detere. E ankò le pire, yon dragon à deux têtes p ap kapab deplase osi fasil nan yon woman fantastik ou ankò nan yon jeu de vidéo. Evidaman nou p ap pale w de yon vrè dragon, men pito yon fake dragon. Yon dragon à deux têtes li egziste bel et bien vivant, li appartient à un homme qui figure dans le livre Guinness des records mondiaux. Paske li genyen pli grand koleksyon d'animaux à deux têtes. Se yon rantre ki trè espesifik, men li genyen plis pouvwa. Solid Wayne se yon koleksyonè pasyone de kreyati à deux têtes, pli presizeman dragon. Barbu à la tête de mort semble être le joyau de sa collection. Wi, sa se le bon espesimenn. Wayne pa posede sèlman youn, li genyen plizyè ladan yo. An 2010, li te genyen de, yon gwo chen e youn pou l fè show. An 2012, li te vin gen yon dezyèm espesimenn. Anfèt, li te rele youn Jakil e lòt la te rele l Aydj. Yon bagay ki senp, sè ke Jakil montre yon konpòteman ki pi distrè ke frè jimo li a Aydj. Pa konklizyon, nou kapab konfime yon espesimenn an de paske yo te sou yon sèl kò. Dragon tèt blanch yo kapab parèt aksesib, men sa se nan non sèlman nan pati iceberg la, men pito Raij se sèl moun ki te posede yon espesimenn yon tòti ki te genyen 3 tèt. Malerezman, twazyèm tòti a ki te gen tèt blanch lan pa entegre nan lis la. Nou konnen nou pa dwe fè diskriminasyon pa vre, men animal ki 2 tèt yo gentan parèt trè chokan, e yon twazyèm c'est le pire. An katriyèm pozisyon nou gen les agneaux. Mouton yo sanble bèt ki pi komen paske yo gen plim ki pi soup, trè poli e ki pwoteje yo an tout sekirite. Trè resaman an 2017, yon mouton ki te gen 2 tèt ki te fèt nan Nouvèl Gal di Sid. Agrikiltè ki te posede mouton sa te fè konnen pou li menm sa te vini se tankou yon chòk paske non sèlman ti mouton sa te fèt avèk 2 tèt, men li te fèt avèk yon sèl pye dèyè. E malerezman pou li, pye sa pa t ka sipòte pwa kò a. Li te kase, alòske agrikiltè ki te posede mouton sa te eseye rache pye a, men li pa t rekipere okenn mo de ti mouton sa paske li te mouri. Agrikiltè a te oblije tann toujou pou l wè si l ta gen yon lòt mouton konsa. Poutan, nan lane 2008, de mouton te fèt nan yon refijye nan peyi Jòdani. Ti mouton sa yo te konsidere kòm sakre pou fèmye kan sa. Ti mouton sa yo se te tankou yon eleman de baz nan espektak segondè nan kanaval itineran pandan lèzapoje Ozetazini. Les Traveling Circus de P. T. Barnum te ekstrèmman selebre paske yo te mete de sèn de tèl bizari, kreye souvan kèk istwa ridikil e fiktif nan sosyete a. An twazyèm pozisyon nou gen des petits cochons à deux têtes. Yon fèmye Sichuan nan peyi Lachin te sipriz e trè fyè lè l te dekouvri youn nan kochon li te pi renmen yo te fè yon pòte kochon an bòn sante. Men nan pitit sa yo te gen youn ki te trè espesyal. Se trè evidan pou nou konprann kisa ki te fè gen youn ki te trè espesyal pou li. Rezon an senp, se paske li te fèt avèk de tèt. An reyalite se pa t de tèt, men pito de vizaj sou yon sèl tèt. Ti kochon sa te genyen de bouch, de zòrèy ak twa je. Kòman nou ka imajine koz ti kochon sa li te vin devni yon selebrite lokal nan ti vil sa li te ye a nan peyi Lachin? Agrikiltè Chan te deklare ke li te elve kochon sa pandan 3 zan anvan menm li te vin fè pitit sa yo. Yon achtè te deside pou li te achte ti kochon sa nan men li e ofri l 300 dola us pou li. 300 dola pou yon ti kochon. E malgre sa, agrikiltè a te refize vann li paske pitit fi li a te tonbe amourez de ti kochon sa tèlman li te renmen l. E li te vle fè ti kochon sa devni animal konpayi li. Pa egzanp, an 2015, yon pòselè, pli presizeman yon ti kochon de tèt, yo te jwenn abandone devan yon legliz boudis nan peyi Lachin, alòske yon lòt te fèt nan vil Chongqing kèlke mwa anvan yo te dekouvri ti kochon sa abandone devan legliz boudis sa. Dezyèm pozisyon nou genyen koulèv avèk lous. De zannimo kote toulède genyen de tèt e ki ase terifyan. E si nou ta rankontre yo nan lanati, la sèl difrans ki genyen antre yo de a se paske youn ladan yo se reyèl e mwen konnen nou trè sousye pou nou ta konnen kilès nan de a ki reyèl la. Si repons ou se lous la oubyen koulèv la, li enpòtan pou nou verifye ak pwòp je nou. Li parèt klè ke se yon imaj manipile. E anplis de sa, pa gen okenn dokiman ki montre ke gen lous ki genyen 2 tèt okenn kote nan mond lan. Tout bèt ki genyen yon polifali rive viv raman laj adilt yo. Kidonk, pou nou jwenn yon lous ki genyen 2 tèt epi ki rive nan laj vyeyès li, se purement domaine de la fiction. Pou le moman, se poko sa. Antouka, nou espere wè sa yon jou paske se lavi tout bagay posib. Pou koulèv la, pa kont se tout afè yon lòt istwa. Men gen anpil ka koulèv ki gen 2 tèt ki deja obsève nan mond lan. Men de tout fason, foto sa n ap gade la se yon sèpan albinos ki gen 2 tèt ki egziste reyèlman vre. Foto koulèv sa t ap sikile sou entènèt la depi kèlke ane. Foto sa te egzamine pa kèk ekspè yo te detèmine kòm etan foto reyèlman vrè e 100 pou 100 pur. Nimewo 1 nan lis nou an nou genyen 2 gòm e pwa a koupe. Literalman gen dè milyon de videyo chat sou entènèt la. Sa ki fè panse ke veritab objektif entènèt la se pwopaje bèl imaj ak anpil bèl kreyati nan mond lan. Chat yo vrèman minyon e sitou pou cham ak karès ke yo genyen. E moun ki kwè ke chat yo se animal domestik ki pi minyon nan mond lan, yo ogmante chak ane. Sa pa siprann nou nonplis ke videyo ti chat sa yo devni rapidman yon sansasyon viral sou entènèt la. Betty Bee se yon ti chat ki te fèt nan lane 2017, yon chat domestik nan lès di Kap nan peyi Afrik di Sid. Betty Bee se youn nan 3 pitit chat nan pòte sa. Men Betty Bee li menm li te gen yon trè inik e trè espesyal ki te fèt avèk 2 vizaj. Betty Bee doub. Manman ti chat sa pat apresye li pou anomali sa li te gen an paske li te diferan de lòt yo. Li te kòmanse ap maltrete li e bat li. Malerezman, menm jan avèk lòt rantre nou nan lis sa, istwa Betty Bee ou Betty Bee Doub te gen yon triste fen. Betty Bee Doub pa t survécu à la mort, men li te mouri 16 jou aprè li te fin fèt, aprè tout maltrestans sa yo te vin ap jwenn nan men manman li. E nou menm, ki tip de animal ki te pi choke nou nan videyo sa? Kite pou nou nan yon kòmantè pou nou di nou kilès ladan yo. Se tout sa mwen te pote pou nou nan ti videyo sa. Mwen swete nou te enjoy ti videyo sa. M ale, n a kwaze nan yon lòt videyo.